fin moute l, wè. Wè, m fin, wè, gade. M fin trase l la nèt la, m mete bagay la, m pral moute l ba ou, m pral moute l ba ou. Ah, monchè! M pral moute l ba ou. Ey, mwen k ap mèt bouch. M pral mèt monchè, monchè, m pral mèt. La menm, gon ti dam menm k ap plede. Kilè sa m wè l, m te rankontre l, lwen nou te fin pale a. Oh Bondye, pandan m ap sot legliz la la, e m gen pou m rankontre avèk kèk moun sou wout mwen, m pa ta vle dekouraje sou wout la non Bondye, men m ap mande w ban m fòs. Paske nan peyi isit, se yon pakèt mafya k ap mache. Kèt mesye, depi maten sista pati menn, e mwen m grangou, manzè pa fè manje menn, sòti ba, e mwen m se yon nèg ki pa ka rete lwen manje m non menn. Manzè gon bagay l ap regle mwen, m pa menm konn sa l ap regle a, e mwen m se yon moun m pa jwe non papa. Manzè m wè l vin pa respekte m ditou. Li vin pa respekte m nan kay la avè l, li sòti lè l vle, l antre lè l vle. M ap kite l wè m menm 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 menm. Se rele Sousou pès. Ou annafè avè l? Non, m pa annafè ansanm avè l. Jisteman, nou konn pale, men m pa annafè ansanm avè l. Nou konn pale. Wè sa m la menm, nou annafè nou. Paske mesye, men nou pale. Wè sa m la, nou konn pale. Ebyen, swa nan sa, swa fè menm ou prale, men m p ap tèlman rete la non. Paske fòk m ale epi m al bay mouchwa. Nan Sendomeng, malgre ou ta vle preche yo la parole de Dieu, pou yo konprann verite a, men yo p ap janm ka wè reyalite a. Menm jan Labib di, renmen frè w la, renmen sè w la, menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Kanmenm, e m pral sòti, e nenpòt moun mwen rankontre sou wout mwen, se pou m preche l la parole de Dieu. Menm kan se mafya yo ye, yo ta mande pou yo touye m, men kanmenm, fòk mwen pale la parole de Dieu. Mèt mesye, antouka mwen m leve non m al gade kote lavi a fè. Oh, sa w gen w ap panse konsa menm? Sa w gen, ou lwen monchè men. Ah. Ah monchè men, ou lwen. Yo, ba yo, k ap boulvèse m konsa papa. Yo, ou konn atè a pa bon men. Tout bagay ap ok men. Mwen mèt beton men. Pou zo men. Se sa m di la. Pou zo. Ti vèje nèg fò wè l ba ou. Wi. Yo. Ok patnè, m kwè nan ou wi nèg, wè sèl ti kòb sa m te gen m ba ou li baz. Gwo monnen, gwo monnen fèt. Nèg gwo monnen, ti vèje nèg gwo monnen. Enben pa gen pwoblèm zanmi. M kwè nan ou wi frè m. Pou zo. Enben ok. Ye, ou kwè e pa kèk kou miche ap fè? Lè m tande miche di, ti dam nan ap chèche l, li pa vle rankontre avè l. Bon bagay, e bay miche kòb la konsa, se sèl de moun ki gen nan pòch mwen. Ou men timoun nan lè jis pa fè l ap eskiz mwen pa kwè miche pase, L ap pran nan mafya nan Sendomeng wi mesye. Kèt mesye. Si misye jere mouchwa sa vre mesye. Atè a mwen k ap mèt. Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, se pou nou aranje kò nou, paske twonpèt la pa lwen pou sone. M ap mande pou tout jèn gason, jèn fi ki poko gen Jezi nan lavi yo, se pou yo aksepte Jezi nan lavi yo, paske twonpèt la, li pa lwen pou li sone. Oh sista. Gen la freo. Konsa w vin chita bò lari a la? Bon, freo, ou konn. Bò vye epav la? Kòman epav la? Sa m ap fè lakay la? M p ap fè anyen lakay la. M jis pran lari a pou m wè sa m ka jwenn. Vin chita la? Ki bagay sou twotwa? Ou toujou ap pale tenten, bagay twotwa. Talè a m ap vin la m wè yon jenn gason ap pale avè w la. Ou pa vle moun pale avè m? Mezanmi, ou lakay se yon pwoblèm, ou nan lari se yon pwoblèm. Ah, manman li ban m fè yon ti chita pito. Sa ki lakay la w ap ban mwen la? Mwen pa gen, bon lakay la gen manje. Imajine w m rive lakay la talè a m panse m ap jwenn manje, m pa jwenn manje. M tèlman te gon grangou. Se vwazen an ki dèyè lakay la ki ban m yon ti graten, yon ti graten chodyè. Bon m te mèt di w m pa te ka vin la avèk mwen. Ou bon jwenn vwazen ba w ti graten, yon ti graten. Mwen menm m pa jwenn yon vwazin depi m maten ki ban m anyen. Lè fini ki manje? Diri avè ze e manje. Nenpòt jan l ye a m ap manje l. Ou pa ou ka fè l pou kò w nan pe ou ka fè l pou kò w men pa gen bagay toutan fi pa fè manje sa w p ap manje a pa gen bagay sa ankò m chita nan vye kay sa twòp li lè pou m pran endepandan m pou m mache nan lari a. Sa vle di sista depi maten m al travay kounya m vin wè nou pa fin fè. Sa travay ou fè pou moun ok kote w prale la ou menm. Se pou nou kenbe tèt nou, pou nou pa lage tèt nou nan nenpòt vye bagay, paske mond sa a se yon mond pèvèti li ye. Kounya m rive lakay la, m pap fè anyen kote yon patnè m gen, m ta pral di misye te rele m pou m t al nan yon travay avè l, m t al gade si m jwenn misye demen si Bondye vle pou l te ka pase ban m yon travay. Sa travay ou itil? Senpleman mete yon ti sak diri anndan avè yon katon ze tout jounen w ap travay, travay, travay san regle anyen. Ou bon gen vwazin, kontinye fè vwazin nan ba w ti graten diri, mwen menm m pa ka fè anyen. M pap fè manje semèn nan ditou. Men mwen menm e pa ti toto w vin chita la m wè jenn gason ap pale. Ebyen, ou pa vle vin jenn gason pale avè m? Ebyen lòt semèn nan m pral tou paske m pral gen mennaj. Kisa? Ebyen kòm e la m ye, m ap wè. Ebyen ok nèg. Mwen menm m ap kite kay la, m ap kite kay la menm wè w pap wè m. Kòm wè w vin pa respekte m menm, m la, m gen dwa kouche anndan, ou leve w soti. Ou pa menm di men ou pral nan lari a, ou pa menm di men ou pral ka yon zanmi. Kòman moun pa respekte moun? M soti m tout jounen, ki laj mwen? Tout jounen. Lontan ou pat konsa. Enbyen bagay la, farin nan pa vin nan menm sak frè. Enbyen ok. Ou dwe pa menm lè w tap vini menm. Pa vin anmède m la, al nan wout ou. Pase map pase la m wè w chita la, kon yon pòv ki chita sou twotwa la. Wi, bon m pa gen, monchè al nan wout ou, m pa ka sipòte moun. M pa ka sipòte moun pale anpil la. E wè te wè m chita la ban m ale. Ala vole vwale. Avan yè m ap pale avè l, li leve l ale. Men jodi a m ap pale avè l ankò, l tounen leve l ale. A, bagay yo chanje vre. Mwen kòman m ap jere sa? Mwen kòman m ap jere sa? E kwa menm sa m ap fè? M ale la tou menm. N ap wè talè non m wè yon moun kanpe kote m nan la m ap pale ansanm avè l epi lè m al lakay ou talè n a fin pale. Ok. Bonjou ma chè. Bonjou, kòman w ye? Mwen anfòm. Ok. M pa konn si sa pap deranje w. Se yon mesaj Bondye ban m pou m bay e m vle pataje l ansanm avè w. Ki jan de mesaj konsa? Bon, se la parole de Dieu, mwen Bondye voye m pou m mache bay bòn nouvèl la toupatou. E mwen bagay sa yo pa tèlman enterese m non mwen, e bagay mafya m ap regle nan Sendomeng, bagay travay sa m plis fè toutan. Se vre, m konnen sa, w ap regle bagay mafya, men pa bliye, n ap viv nan yon dènye tan, Jezi Kris pa lwen pou retounen. E si Jezi Kris ta retounen kounye a l vin jwenn ou e w poko prepare? Paske gen yon preparasyon Bondye mande pou nou fè, men se yon preparasyon pou moun ki pral nan syèl. E se pou sa m pa bezwen al nan syèl se pou bagay sa yo. Bon, zafè w pa mete m bò kote w pito tankou pa mete m trezorye jan yo di l la epi lè yo bay dim legliz la lè yo fè ofrann wa ban m kenbe yo? M bagay sa m ap ka fè l pi byen. Sa w di a, ma sè, li pa t ap gen pwoblèm si toutfwa w ta vle asepte Jezi, ou gen yon bon konduit, yon bon konpòtman, sa kapab ou menm, ou kapab vin menm premye dam anndan legliz la. Non, mwen m m pa nan, sèlman m di w m pa nan tankou w pral di al legliz, sesi, babòkèt, non, e bagay mafya m ap regle. Byen, ma chè, e. Si tankou ou ka ban m tankou trezorye a, ban m kenbe kès la, e sèlman sa. Aprè sa anyen ankò. Ma chè, m konprann, men m p ap dekouraje paske se la parole de Dieu, Bondye ban m mesaj la pou m bay. Men, piga lè jou a rive pou di w pa t tande la parole de Dieu. E vre, ou mèt kite mesaj la, ou mèt ba yon lòt moun. Lè w jwenn bagay pou mafya, dil, bagay sa yo wa fè m konnen pito. Non, ma chè, e Jezi Kris ap retounen, e m pa ta vle, lè Jezi Kris retounen pou l ta jwenn ou nan nenpòt kondisyon. Bon, kote w te wè Jezi, ou te wè l t ap retounen an menm? E ma chè, e kisa Labib di? Labib di nenpòt moun ki konn la parole de Dieu, ou konn Jezi. Paske nòmalman, Jezi Kris se pawòl la, pawòl la se Jezi Kris. Bon, m pa janm wè Jezi ou menm k ap pale a la. Non, m wè Jezi Kris paske pawòl la m konnen l. Se pa vre. Bon, ou plis sanble yon mafya jan m ap gade a la. Ou ka pran pòz ou levanjil epi poutan e bagay mafya w ap regle. Bon, petèt Jezi Kris te vin sou latè, malgre se yon bon mesaj li t ap bay, yo te pale l mal, yo te kritike l, yo te di l se yon majisyen. E mwen sa p ap yon pwoblèm si tout fwa w ta di m sa. Men sèlman, m ta renmen pou w aksepte Jezi Kris. M te asepte l deja. M ap tann Soso k ap vin ban m zen an la. A mafya Divèje al kontre wi. Hey! A tèlman mafya. Si Soso te jwenn li l ta bon. Se pa Divèje l kontre, e avk yon lòt mafya. Antoulèka, bon m ranje kò m pi byen pou m tann vye zen an nan men Soso. Bon m pran ti tèt telefòn nan. Peyi sa tout moun sou blòf. Sèlman m ta renmen pou aksepte Jezi Kris nan lavi w pou vin yon lòt moun nouvo. Mwen m pa gen chay, epi m se yon moun nouvo. W ap gade m nan la, w pa wè m se yon moun nouvo? Èske w te konn wè m deja? Depi w wè m la se yon moun nouvo m ye? Enben. Men se la m ap di w bagay nouvo sa a, kenbe l pou ou. M se menm jan an. Apôtre Paul t ap preche levanjil, gen anpil moun ki pa t vle kwè l parapò jan apôtre Paul te konn ap fonksyone nan mond la. Paske apôtre Paul se te yon pèsonaj. Ebyen ok ma sè, m ale, ret ak Bondye. Ou mèt ale a Bondye w la, m ap rele a mafya m nan mwen menm. M kanpe kanpe m la, misye vin deranje m la menm. Li gentan byen ap pale avè zanmi m nan la pou n al rankontre l ap vin blo m. Si w wè m pi rèd pa kesyone m. Se God la k ap mache avè m. Chak kote m pase non m site. E m kwè la l ap pale avè m. M vin pi strong, nigga. Amò, amò, amò. M vin pi rèd, nigga. Amò, amò, amò. Si w wè m pi rèd pa kesyone m. Se God la k ap mache avè m. Chak kote m pase non m site. E m kwè la l ap pale avè m. M vin pi strong, nigga. Amò, amò, amò. M vin pi rèd, nigga. Amò, amò, amò. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. Game nan pa dous la non mesye. Game nan pa dous. Jan m wè bagay yo la. Ah, oh. Kèt, mesye. M pa ka konprann menm menm. Misye di m pa bo l. Se ti kòb sa m te gen m ba w li baz. Gwo monnen, gwo monnen fèt. Nèg gwo monnen, trè nèg gwo monnen. Enben pa gen pwoblèm zanmi. M kwè nan ou wi frè m. Poze w. Enben ok. E misye m wè misye sanble avèk yon nèg lari. Misye ka jwe game ansanm avè m. M ta met misye nan do m. Sa m fè? De tout fason, m ap met misye nan do m paske m pa vle blo l. Paske m pa vle blo misye pou pi devan, pou l al blo m yon fason. Non. Kèt. Ok. M pa blo misye non paske m pa vle misye blo m. M ap met misye nan do m de tout fason. Nou pral fè kou. Nou pral fè kou. On mafya ret on mafya. Jan m wè bagay yo la, m pral degaje m, m pull up paske on mafya ret on mafya. Wi, tann dat sa Soso poko vin banm ti tèt zen an toujou, sa lap fè la? Kiyès? Soso. Antre ma chérie. Dakò. Bonswa, kòkòt. Kòkòt! Kòman w ye? Chita non, pitit, chita kote m nan. An m wè si m rele misye, si m ap jwenn li. Si m pa jwenn li tou dja. Men m pral mennen misye yon kote la, pou misye mete yon granmoun sou li. M pap faksyon sa. Non. M ap blo lòt moun, men misye m pap blo l. Se, sitou nèg Latibonit sa yo se fout dyab yo, yo ka manje m byen bonè wi. Ki bò? M pa jwenn misye non. On dja, m pa jwenn misye. M prale. Ay. Mafya ret yon mafya. M pa soti. Ah, ban m ti tèt zen an apre sa w a mande m sa k Non, men fò m konnen kòman w ye anvan. Pitit mwen la, m pa soti ditou. Pa mafya sa m bezwen jwenn nan ou menm. Ou serye? Jou m jwenn Divèje. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.